Byenvini nan 40 jou konsekrasyon avèk Pastè Max Désir, kote nou pral li Labib pandan 40 jou, de lendi jiska samdi, kòmanse 15 fevriye rive dimanch Pak 31 mas. Si w chwazi pou ale nan vwayaj sa a ansanm avèk nou, w ap gen pou chwazi pou evite omwen yon bagay ki satisfè kò w, pou konsantre sou nouri lespri w. Ann li Bib la. Jou 8, Lik 7, vèsè 36 a 50. Yon Farizyen te envite Jezi vin manje avè li. Jezi ale lakay Farizyen an, li chita bò tab la pou l manje. Nan lavil sa a, te gen yon fanm movèz vi. Lè fanm nan pran nouvèl Jezi t al manje lakay Farizyen an, li pote yon ti boutèy fèt an albat plen odè. Li mete kò l dèyè bò pye Jezi, li kriye, li kriye, li mouye pye Jezi ak dlo ki t ap soti nan je li. Apre sa, li siye yo ak cheve li, li bo yo, epi li vide odè sou yo. Lè Farizyen ki te envite Jezi a wè sa, li t ap di nan kè l, Si nonm sa a se te yon pwofèt vre, se pou l ta konnen ki kalite moun fanm sa a k ap manyen l lan ye. Li ta konnen ki movèz vi fanm sa a ap mennen. Lè sa a, Jezi pran lapawòl, li di l konsa, Simon, mwen gen kichòy pou m di w. Simon reponn li, Mèt, ou mèt pale wi. Jezi di li, Vwala se te de moun ki te dwe yon nonm ki te prete yo lajan. Premye a te dwe l 500 goud, lòt la te dwe l 50 goud. Ni youn ni lòt pa t gen dekwa peye dèt la. Lè sa a, nonm lan di yo yo pa bezwen peye dèt la ankò. Kilès nan yo de a va renmen l plis? Simon reponn li, Mwen ta kwè se nonm ki te dwe l plis la. Jezi di l, Ou byen reponn. Epi li vire bò fanm lan, li di Simon, Ou wè fanm sa a? Mwen antre lakay ou, ou pa menm ban m dlo pou m lave pye m. Men li menm, li lave pye m ak dlo ki soti nan je l. Apre sa, li siye yo ak cheve li. Ou pa te bo m lè m te antre lakay ou, men li menm, depi mwen antre, se bo l ap bo pye m. Ou pa vide lwil sou tèt mwen, men li menm, li vide odè sou pye mwen. Se poutèt sa, mwen di ou, li fè tout bagay sa yo pou montre jan li renmen m anpil, paske yo padone li anpil peche. Men yon moun yo padone yon ti kras, se yon ti kras l ap montre jan l renmen tou. Apre sa, Jezi di fanm lan, Peche w yo padone. Moun ki te chita bò tab la avèk li yo pran di nan kè yo, Ki moun nonm sa ye menm pou l padone peche? Men Jezi di fanm lan, Se konfyans ou nan Bondye ki sove w. Ale ak kè poze. Mèsi paske w pran tan pou anrichi fondasyon biblik ou nan Pwovèb 4 vèsè 7. Chache gen konesans se premye bagay yon nonm lespri dwe fè. Nenpòt kisa ou ka genyen, bay li pou vin gen konprann. Jiska pwochèn fwa, mwen se Pastè Max Désir.